Bonjou, bonswa chak grenn zanmi k ap gade videyo sa zanmi m. Nou pote tout boul senp pou mwa me 2025 lan pou zanmi m. Pandan ke w ap gade videyo sa, pataje videyo a pou nou, abòne ansanm avèk paj sa w ap gade videyo a zanmi m, pou kapab jwenn tout boul senp n ap pote pou ou yo zanmi m. Lè nou rive premye me, n ap genyen fèt di travay zanmi m. Lè nou rive premye me fanatik mwen yo, n ap genyen 45, 75, 95, se boul n ap veye nan dat sa, epi n ap genyen 20 e 25, alò 40, 41 zanmi m. Ok, se boul n ap veye nan dat sa. Pou maryaj yo zanmi m, n ap genyen 40 pa 85, 42 pa 85, 07 pa 85 zanmi m. N ap avanse fanatik mwen yo, lè nou rive 3 me zanmi m, n ap genyen Sen Jak, Sen Filip k ap fete nan dat sa a. Boul w ap jwenn nan dat sa a zanmi m pou veye se 19, 71, 73, 70, 10, 65 zanmi m, 3 me zanmi m. Ok, e pou maryaj yo fanatik mwen yo, n ap genyen maryaj sa yo n ap fè pou mwen zanmi m. Ok, se 73 25, 70 10, 10 73, 74 70 zanmi m. Mete yon like, pataje, abòne zanmi m. E n ap avanse fanatik mwen yo, lè nou rive 5 me, n ap genyen Sent Dezire zanmi m k ap fete 5 me zanmi m. Boul w ap veye nan dat sa se 05 20 06 fanatik mwen yo. Lòt boul nou gen n ap veye nan dat sa ankò ki nan liy sen sa zanmi m, ki se 82. Ok, konsènan de maryaj yo zanmi m, n ap veye pou mwen 05 82 05 20 82 06 zanmi m. Pa bliye mete like, pataje, abòne chak grenn zanmi k ap gade videyo sa zanmi m. N ap avanse fanatik mwen yo, lè nou rive 13 me zanmi m, n ap genyen Sent Notre Dame de Fatima e k ap fete 13 me, boul li se 13 88 e 80 zanmi m. Ok, lòt boul ki nan liy li ankò zanmi m se 92 95 93 zanmi m. Ok, e maryaj n ap genyen zanmi m, n ap genyen maryaj sa yo fanatik mwen yo, n ap veye ki se 88 pa 80, 88 pa 93, 80 pa 93 zanmi m. Mete like, pataje, abòne, m di nou sa fanatik yo, pou n kapab jwenn tout boul sen yo zanmi m. N ap avanse fanatik mwen yo, lè n rive 19 me zanmi m, n ap genyen Sent Iv k ap fete, boul li se 16 76 79 zanmi m. Ok, epi boul ki nan liy li zanmi m se 35 pa 85 fanatik mwen yo. Konsènan de maryaj n ap genyen pou sen sa zanmi m, se pa maryaj n ap genyen, men se de grenn loto 3 chif, se 176, 179 zanmi m, n ap genyen nan dat sa. N ap avanse fanatik mwen yo. E mete like, pataje, abòne chak grenn zanmi k ap gade videyo a. Pa bliye sa zanmi m, tape dwèt mwen nan bouton like la, pataje videyo a pou nou, abòne ansanm avèk paj la. Lè nou rive 24 me zanmi m, n ap gen Notre Dame de Fa, e n ap gen Notre Dame de Délivrance zanmi m. E 24 me, boul li se 33 62 80, epi n ap gen boul ki nan liy li ki se 65 zanmi m, n ap veye nan dat sa fanatik mwen yo. E maryaj nou genyen n ap veye nan dat sa, se 2 grenn maryaj sèlman, se 33 pa 80, 62 pa 80. Mezanmi, nou toujou pote tout boul sen yo pou chak grenn fanatik k ap swiv nou. Zanmi m, ebyen si w poko abòne, se abòne pou kapab jwenn tout boul sen yo. Lè nou rive 27 me, n ap gen Sent Ogisten k ap fete nan dat sa, boul li se 14 76, zanmi m, w ap veye nan dat sa, boul ki nan liy li se 16 74 96. Ok, e pou maryaj n ap gen nan dat sa, se pa maryaj, men se yon grenn loto 3 chif n ap gen nan dat sa, zanmi m, se 176 n ap genyen pou n veye nan dat sa, zanmi m, kòm loto 3 chif. N ap avanse la, fanatik mwen yo, pou n ale pran dènye sen nou n ap gen nan mwa a. Lè n rive 31 me, n ap genyen e Notre Dame du Sacré-Cœur de Lizon k ap fete zanmi m, boul li se 26 80 fanatik mwen yo. Ok, se de boul sa yo n ap veye nan dat sa a zanmi m. Zanmi m, ou menm k ap gade videyo a la, abòne zanmi m, abòne, abòne pou kapab jwenn tout boul sen n ap pote pou ou yo zanmi m. Ok, n ap avanse fanatik mwen yo avèk lòt boul n ap genyen nan dat sa a, se 26 pa 80 zanmi m. Ok, n ap genyen nan dat sa a sèlman. Ok, se de boul sa yo n ap pran sèlman. Mete yon like, pataje, abòne chak grenn zanmi.